Sa vle di pou ou menm se pa yon big deal. E mwen k pou di moun bonjou pito. Pou papa w pran egzanp o milye de yon fòmasyon. Ou pa konnen. Non, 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 sa pa. Sa vle di sa pa deranje lespri w menm. Non. Enben, yo monte echèl la. Black Creole nan zòn nan. E te ka kraze m, si te moute sa te fout pa ka desann. M t ap wè zen. Li pa te ka deranje lespri m. Poukisa? Premyèman, Sa gen menm. Mwen leve a papa. Manmèl bèf la, manman w gen manmèl. Ok. Mwen abitye a papa. Sèl bagay tete manman w te gwo men e pa t manmèl li te ye. Ok. Mwen jwe a papa. Mwen konn papa. Gad jan w frekan. Mwen k te di w manman w gen manmèl. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Epi, l ap konprann se demwazèl li ye. Sosyalman palan, mwen pa yon timoun. Timoun nan, se lè l gen 21 an pou achte kilòt pou li. Donk ou konn sa papa w pa gen dwa fè w. Menm yo pa konn sa fè an. Se amatè. Ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Bon, sa fè lontan ou te di pwoblèm nan pral rezoud, li rezoud. Bon, mwen pi mal wi. Bon. Se pa bagay pou n ta ri non, men n oblije ri. Relasyon pè e fi prèske pa genyen. Ki 3 zanmi? Pitit fi m yo, aprè madanm mwen, se yo menm ki mennaj mwen. M la, ban m goute tou non. Kòman. Non, mwen m pa sote pou bagay sa yo. Ou set up lespri w pou di sa w ap di a? M konnen w se Bondye ki kapab, ki konn fè gras. Bon, o kounya la. Epi lè w ap met bagay nan men sadik, ou met bagay byen. Aprè madanm mwen, se yo menm ki mennaj mwen. Si w gon bagay w ap fè enpòtan ke w fè. Si entè a w ap disparèt. M ap pran yon egzanp de Deti. Anndan devan. Gon lè gran frè l ap frape dèyè li. Epi l pa kontan. Si w fè nòmal. M di Deti, gran frè w se gran frè w. Mwen se erè sò m konn sa wi. Li nan lòt nivo a, li pa fè w anyen. M di si l bezwen tape dèyè yon fi, se ou menm ki nan kay la avè l. Nou pral rive nan yon degre pete plafon. Li santi se ti sè w li ye, l ka frape dèyè w. Eske nou wè de kaka mesye? Men nou vole menm degre. M di si l al fè l. Ou kite gwo leta a, epi w al fè yon ti leta akote. Sou yon fi deyò a, l ap pran nan zen. Se yon ti leta anndan yon gwo leta. Wi. L ap pran nan zen. Black Creole nan zòn nan. Aranje w tande. M di li pa fè w anyen de mal. Sa se tout sa yo k rele edikasyon seksyèl. Tout sa yo rele edikasyon seksyèl la. Bon, ou genlè melanje yo. Rele edikasyon seksyèl la. Ok. Dakò? Ou bon, ou genlè melanje yo paske. Mwen menm, pitit mwen yo konn ap pase bò kote m, m tape dèyè yo, epi lè yo gade m, yo ri. Non, genlè w pa konnen yo. Swa yo vole sou mwen, yo jwe avèk mwen. Genlè w pa konnen. Etc. Sa yo rele anbyans familyal. M pa kwè. Ou panse. Sa l ye, sa l ye, mesye? Aranje w tande!